genyen gwoup ame ki t ap simen panik nan zòn Matisan ak Fontanwa. Yo te rive bloke sikilasyon machin ak moun, fòse moun ki abite nan zòn yo kouri al chèche refij sou plas piblik, kay fanmi ak kay zanmi. Sa pwovoke rasanbleman anpil moun nan yon sèl espas. Yon bagay ki ka fè maladi kowonaviris la afekte plis moun nan popilasyon an. Alòske nou konnen gouvènman an ap fè tout efò pou li kontre pwopagasyon kowonaviris la. Sitiyasyon sa a fè tou ke aksè a 4 depatman, anviwon 5 nou dwe di, nan peyi a bloke avèk tout konsekans negatif sa ka genyen sou vi ekonomik ak sosyal tout moun nan popilasyon an. Devan sitiyasyon sa a, ki inakseptab, egzekitif la mobilize nan pi wo nivo. Prezidan Repiblik la bay lòd fòmèl ak tout antite ki genyen responsablite garanti sekirite nan peyi a. Se sa k fè Premye Minis pou yon ti bout tan an òganize nan mwens ke 72 zè 3 CSPN. E nan okazyon sa yo, mwen, swivan enstriksyon Prezidan Repiblik la, mwen bay lòd fòmèl ak Polis Nasyonal la pou pran tout bon mezi pou stope sa k ap pase nan Matisan ak Fontamara. Efektivman, depi yè, sikilasyon Matisan, Fontamara, ki bay aksè ak lòt depatman nan peyi a, te lib. E jodi a, se pa moun ki di m, se mwen menm pèsonèlman ki deplase akonpanye chèf polis la pou m al verifye ke zòn sa a li lib, gen aksè pou moun ak machin pase. Mwen te pwofite vizite kèlke moun ki refijye sou plas piblik yo. Mwen pale avèk yo pou mwen di yo ke gouvènman an ap pran bon jan mezi pou l akonpanye yo. Jodi a, sa m vle tout moun konnen se ke gouvènman an, li p ap dòmi. Se vre nou te swete ap tande l chak segond, chak minit. Men anndan rezidans ofisyèl Premye minis lan te gen yon pèmanans. Se chak jou, pandan wikenn nan, de 6 è di maten, pafwa n kite la 2 zè, 3 zè di maten. Jan m di a, nou òganize deja 3 CSPN. E n ap kontinye batay pou n bay popilasyon an sekirite. Nou wè evenman k ap pase an Kaskad yo, nou konprann yo e nou konprann yo trè byen. Lapolis la, lame a, yo mobilize pou nou pèmèt popilasyon an vake aktivite l. Jodi a, li ekstrèmman enpòtan pou tout moun konprann ke e tout moun konnen ke se nan dyalòg gen yon seri de pwoblèm ki dwe rezoud. Moun ki dèyè sa k ap fèt yo, n ap rive sou nou. Paske se Leta ki detyen le monopole de la violence légitime. Nou konnen sitiyasyon ensekirite sa a ki la a, li pa kreye tèt li. Nou konnen ki bwa ki dèyè yo. Nou konnen ki eminans griz ki dèyè yo. Sèl sa m kapab di moun k ap pwovoke terè anndan popilasyon an, n ap rive sou nou, menm jan n ap rive sou bandi yo, kèlkeswa kote yo ye. Moun ki kwè se nan vyolans yo kapab rezoud pwoblèm yo, fò m di nou ke jodi a, li pa posib. Nou tante, nou fè peyi lòk, nou bloke peyi a plizyè fwa. Jodi a, n ap atake komisarya. Kèlke jou avan yon misyon OEA ki antre nan peyi a. Kèlke mwa anvan nou reyalize skrouten ki pou pèmèt nou renouvle pèsonèl politik la. Donk, m ta renmen di tout moun ke kòm prezidan an toujou di l, c'est par le dialogue qu'on doit résoudre les problèmes. Prezidan prè, e pa san rezon ki fè ke nan tèt primati la gon premye minis pou yon ti bout tan. Mwen pa sispann repete sa, sa se volonte manifès prezidan an pou l angaje bon jan dyalòg pou n akouche yon gouvèneman definitif k ap gen nan tèt li yon premye minis definitif. Kesyon ensekirite a, lapolis, lame mobilize. Yo jwenn bon jan enstriksyon pou nou pèmèt moun pezib vake libreman a aktivite yo. N ap lèse direktè polis la pou li ajoute, m ta kapab di, nan sa ki genyen avèk dispozisyon ke lapolis la li menm l ap pran, kòmanse pran pou nou kapab rezoud pwoblèm sa a ke n ap fè fas la. Pou m ranfòse tout enfòmasyon ke Premye Minis la sot pataje avèk nou, m ap di nou ke lapolis la, depi yè swa, mobilize sou wout Matisan, apati de Premye Avni jiska Maryani. Sikilasyon reprann yè swa, li kontinye maten an. E jiska se swa, lapolis ap prezan, e demen maten, lapolis ap prezan pou l akonpanye popilasyon an ki k ap fè izaj de aks sa a ki bloke, e si bloke nou konnen ki dega l ap fè sou ekonomi peyi a. Lapolis ap ba nou garanti ke l ap rete prezan sou aks Matisan Maryani. Lòt enfòmasyon m ta pwofite pataje avèk nou se aksyon ke bandi ame ap fè sou komisarya de polis yo. Yon atak ki fèt yè swa, nou gen enspektè divizyonè responsab antèn Dwouya ki asasine pa dè bandi. Mentnan, kounye a la, gon atak k ap fèt sou sou komisarya Lasalin. N ap pran dispozisyon pou nou repouse yo, pou n kenbe aks Lasalin nan e tout aks Dèlma a pou ke popilasyon an kab vake a aktivite l. M ap di tout polisye, wòl nou se pwoteje e sèvi. Lè n t ap prete sèman, nou pa di nou nan ki kondisyon. Pwoteje tèt nou dabò pou n ka pwoteje popilasyon an. E kèlkeswa kote menas la ap vini, n ap kanpe pou n defann tèt nou, defann polisye yo defann popilasyon an. Lapolis lan, le 12 juin, dans quelques jours, pral gen 26 an. Se 26 ans de tribulation. Se 26 ans de protection et service avec les moyens du bord. M ap di nou tout polisye ke kòmandman an avèk nou. Nou mobilize, n ap pwoteje tèt nou, n ap defann komisarya nou, n ap defann popilasyon an.